Oh, shoot. Nou, hey, nou online. Nou live, wi. Nou live. Oh. Oh my God, Pascal. Hello, we are live. Good morning, good morning, everybody. Are we live? We are live. We are live. Okay, good morning. Oh my God, we sound horrible. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Do you guys hear me at home? I don't hear myself well at all. I hear you fine, Okay, you hear me fine? Okay. I hear you fine. M pa ka tande vwa. And we are not ready. Good morning, everybody. I'm always ready. And if it is, si se samdi maten, nou konnen ke nou nan 10 è di maten, nou nan Dyaspora Dedouble. So, bonjou, welcome, bienvenue. E jodi a, se yon gwo show n ap fè, Pascal. Wi, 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 it's always a big show, but yon gwo show. It's always, like, every week it's like bigger than the bigger and bigger than the bigger, so I don't know. Nou pral dedouble, nou pral twa double semèn sa. So, n ap di, gen anpil aktivite ki pase nan peyi a, Ozetazini e egalman an Ayiti. So, n ap di tout moun branche paske nou pral dedouble. We gotta dedouble. Nou pral detaye. M ap di nou pral detaye sa k pase yo, ni pa bò isi, sa k ap pase nan politik pa bò isi, e sa k pase, sa k ap pase sou teritwa nou an Ayiti, avèk Ayiti cheri nou. So, nou gen anpil moun ki sou standby k ap tann nou jodi a. N ap bay de twa apèl, Pascal, paske jodi a, nou jis ap lage pawòl, n ap lage enfòmasyon sou pèp lan. So, n ap tou di tout moun, n ap di byenveni avèk enjenyè ki te Ayiti. Welcome back, engineer. I was the engineer last week, remember? Yeah. Our guest kept on calling me Engineer Pascal. That's right, that's right. So, semèn dènyè la. Yeah, so li te Ayiti, n ap mande li pou li ba nou yon ti tan, yon ti bagay, yon 2 minit de ki jan peyi an te ye, kote l te ye a, e sa k t ap pase, e ki nouvèl, espesyalman jan moun yo te resevwa dosye Trump avèk sa k ap sikile nan medya a konsènan pèp nou an. Gwo koze. Frè nou yo avèk sè nou yo. Gwo koze, gwo koze. Ok, sa a enpòtan e se youn nan bagay ki fè ke nou gen anpil moun ki pral pale avèk nou jodi an, paske nou nan dyaspora a, nou vrèman konsène de sa k ap pase a. So, Pascal? Yes. Are you concerned? About what? I'm concerned about a lot of things, but like what specifically, Madam Dodo? Are you concerned about what ex-President Trump What Trump said during the debate? Ban m di w yon bagay. Sa Trump di de deba ki sot, ki te pase avèk Ban m di nou yon bagay. Depi semèn dènyè, m te gentan konnen ke bagay sa ta pral vin yon gwo sijè nan deba an, paske m te wè sou rezo sosyo yo, m te wè anpil moun ap pale de imigran, y ap joure Ayisyen, epi m kòmanse wè bagay Ayisyen ap manje bèt moun nan lakou Ohio. Epi m di, he's going to bring that up in the debate. I knew. I knew he was gonna bring it up in the debate, and I knew that if he did bring it up in the debate, m te konnen ke li t ap vin gwo koze. Li t ap vin yon gwo koze. That's exactly what's going on. And the thing is, Let's talk. He's doubling down. He's doubling down. But he always doubles down. Èske nou konnen sa doubling down vle di? Lè yo di w nan double down. Double down. Qu'est-ce que ça veut dire, Madame Dodo? Sa vle di, pa sèlman li aksepte l, li p ap sispann di li, li kontinye ap fòje pawòl lan, l ap anplifye l. Ok, se sa doubling down nan vle di, l ap anplifye sa l te di an. Epi li p ap janm admèt ke li antò. Li pa antò paske, ban m di nou, nou gen de twa moun ke sou standby ki pou pale de sijè an, nou pral rele yo pou yo pale. Men, Sa ke m te vle di, se paske manje chat nan kilti nou an, se pa yon bagay ki pa fèt. Wi, li pa fèt, men li pa fè pati de kilti ayisyèn nan. But nou manje chat. Gen de moun ki fè l, men li pa fè pati de kilti nou. Li pa fè kilti nou. Li pa nan manje nou, li pa kilti manje nou. Se menm jan tou, nou ka di ke jis si te gen yon moun ki te manje, si se te vre, kòm mesye sa a renmen pale de anpil mansonj, li renmen bay anpil manti, li renmen anplifye manti, men si se te vre, te gen yon grenn moun ki te manje yon chat, se pa tout popilasyon an ki manjè de chat. Vwala, egzakteman. Se sa ki enpòtan. Yo di ke Ayisyen nan lakou Springfield, Ohio, ap vòlè chat, ap vòlè chyen nan lakou moun pou yo manje l. Menm si, m pa menm kwè se sa, menm si se te yon grenn moun ki fè sa, ki te fè sa, avèk 25 mil moun, 30 mil moun, sa pa vle di se yon pwoblèm imigran. That's right. Se yon grenn moun ki fè l. E anplis, menm si se sa, oke, m pa di se yon moun ki fè l. Men, anplis, foto yo montre sou entènèt, yon nèg k ap, ki gen yon kana, k ap kenbe yon kana, yon dam ki t ap manje chat. Moun sa yo pa menm Ayisyen. Epi yo pa t menm, yo pa t menm Springfield. Yo pa t menm Springfield. Ki kote, ki kote yo te ye? Yo te, yo te yon kote Ozetazini, an Ohio, men yo pa t Pa bliye, pa bliye, E yo pa Ayisyen. Ameriken yo ye, lòt la se Afriken. Aktyèlman la, nou nan yon faz ke w ap wè tout sa ki pa posib, tout sa ki enposib, y ap fè l parèt posib nan rezo sosyo an. They're getting desperate. They're getting desperate. E yo jwenn avèk yon popilasyon, yon gwoup moun ke ki pa gen reprezantan. Vwala. Ki pa gen moun ki pou pale pou li, ki pa gen moun ki pou defann li, yon pil pitimi sangadò. E se pa premye fwa yo fè bagay sa yo. So, l ap anplifye l plis paske pa gen yon grenn moun ki pral pale sou. Nou gen avèk nou Madam Connie. Oh, apa w la Connie, hello. Ban m voye l bay enjenyè an pou l mete l sou telefòn nan. Men, Bonjour, hold on one second. Talè, talè Connie. Do you have this? Yeah, so, sa ke nou kapab fè, se, osi, as a matter of fact, si nou te ka fè Connie rele live pou m kapab rele Daniel sou telefòn pa m nan, li t ap bon. Paske pou nou te kapab fè konvèsasyon an pi byen toujou, paske nou pral envite Daniel pou patisipe avèk nou sou liy nan. Oh, n ap fè deba. An? Connie, yeah, n ap rele w live. I mean, rele nou live, telefòn nan, se 347 770. Yeah. Dodo? Yes. I'm on call. So it's better I talk over the phone. No, you are gonna talk over the phone. You are talking. You just calling. Okay. Okay. Yeah, it is gonna be over the phone. Could you send me the number? Yeah. Just text me the number. Okay, text her the number because we're gonna be calling. Yeah, okay. All right. So text her now, and then we're gonna be calling Daniel. We're gonna be calling Daniel so that we can make the conversation more lively. That way we don't have to make two different phone calls. So we're gonna do it live. The phone number is 7347, right? Yes. 347 770 81 51? Yes. Okay. 81 51. Okay. So Connie will call and then we will be calling Daniel. That way we, because this is, audience, I have to tell you, fò m di nou ke sa tèlman enpòtan, wè, sa n ap diskite an, paske fòk nou konnen ke kominote an, nou vrèman enplike nan sa k ap fèt lan. Absoliman. Nou vrèman enplike. E nou bezwen pou tout moun konprann ke Connie, ou la? Wi, mwen la. Ok, good. Nou bezwen konnen ke tout moun, paske nou menm ki nan dyaspora a, nou santi ke nou fwase. Yeah. Ok, nou santi ke nou fwase, nou fache, e nou bezwen, nou pral vote. Yeah. Oh, yeah. Bonjou, Daniel? Bonjou, kòman w ye, Daniel? Ok, bay enjenyè. Nou pral mete w sou liy, nou gen yon lòt oditè sou liy nan. E nou pral, nan, paske n ap fè yon dyalòg ki vrèman, paske nou konsène nan sa k ap pase a, nou se dyaspora, nou vote, e m ap di nou, just call it again for me, please. Di moun online yo k ap koute nou, who we have on the phone. Yeah, so nou gen Daniel Ulysse, se yon repibliken ke l ye, epi nou gen tou He didn't pick up? Ok, e nou gen Connie ki online. Paske sa n ap fè jodi a, n ap eseye mete, li te di rele li, li te di do l laj, so m pa konnen. I just heard him. I heard him. Yeah, he did pick up. Hold on one second. We're also going to talk about that debate, people. Yeah. Yeah, so we have to talk about the debate. And no, not really the debate. I don't really want to talk about the debate. Sorry, Daniel. We got cut off. Ok, ok, ok. Hold on. Men, mete, li gen yon minit sèlman. Paske sa nou te bezwen pou Daniel te ba nou, kijan nou konnen gen anpil Ayisyen ki yon ti jan fwase nan sa k te pase an. Bonjou Daniel, kòman w ye? Byenveni nan Dyaspora Dedouble. Trè byen, e mwen fache anpil pou sa k pase a. Se yon bagay ki pa bon pou Ayisyen. E se yon derespektan paske yo pa ban nou enpòtans antanke pèp. That's right. E mwen kondane jès sa a. E Ayisyen pa dwe vote pou pyès moun ki derespekte yo, pe enpòt repibliken ou demokrat. E mwen kwè se yon opòtinite pou nou kapab pwofite pou nou rezoud pwoblèm ayisyen ke n ap konfwonte yo. Donk se bagay sa a ke m vle nou konprann. Antanke yon lidè responsab nan kominote a, m p ap ka pale twòp. And, yes, ban mwen, kòm mwen di, m avèk plizyè moun, m p ap ka rete nan show a. Men ankò, an gwo, mwen kondane bagay sa, mwen kondane l. E m pwofite di nou pou nou òganize nou, paske yo p ap fè l pou yo p ap janm pèmèt yo ranse avèk Kiben yo, yo p ap janm pèmèt yo ranse avèk Jwif yo, paske yo òganize. Men avèk emosyon, n ap joure, joure, pa vote pou Trump. Non, pa vote, m pa dakò pou nou vote pou Trump. Men m pa dakò pou nou vote pou lòt moun tou, paske yo nan pa gen anyen pou nou. Yo tiye Jovenel, gade tout malpwòpte k ap pase, tout gang yo se CIA, se blan yo menm ki sipòte malpwòpte k ap pase krim Ayiti yo. Donk sa vle di ke lè nou òganize, y ap pran nou serye. Lè nou òganize, yo p ap fè sa. Alò yo tout vouzan, ke le repibliken, ke le demokrat, se yo k ap touye moun, k ap fè tout krim Ayiti. Lè gon demokrat, yo fè sa yo vle, lè gon repibliken, yo peye lòbi. Men se lajan moun yo depanse ke komèt krim an Ayiti. Daniel, Daniel, are you, èske w ap di Ayisyen yo aktyèlman kounye a la, paske sa m ap gad, sa m ap tande kounye a la, w ap di yo ke pou yo pa vote nan eleksyon, pou yo chita, abstinans? Pa vote pou pyès moun, toutan ke nou pa jwenn sa nou bezwen. Donk se sa, pou, Daniel, donk pou lòt Ayisyen ki te pou Trump, kounye a m konnen ou te pou Trump, kounye a m wè ou pa pou Trump ankò, akoz de sa, pou lòt Ayisyen ki pou Trump, sa w gen pou di yo? Sa w ta sijere yo? Koute byen, mwen menm mwen di tout moun pa vote pou moun ki pran pozisyon kont nou. Ok, m ap monte m prale. Eskize, mwen pral New Jersey, nan aktivite. Se sa k fè m pa ka rete avèk nou, men se sa m vle pran. Ok, m ka pale 2 minit paske chofè la. No, but when he comes back in the car, I'll be back because I'm on the air. Thank you. Daniel, sa, pa bliye Daniel la nan live nan Diaspora Dedouble. Daniel ap ba nou, Daniel ap ba nou opinyon li. Daniel se yon registered Republican ke li ye, li se yon sipòtè Trump. E l ap ba nou. Daniel, Daniel fèmen telefòn nan. Connie, ou tande? Wi, wi, mwen dakò avèk li. E deba a, se pa yon sijè de ni demokrat e repibliken, paske nan chak pati yo nou jwenn gen yo gen de seri de bagay ki reprezante ni bon kote, ni move kote. Demokrat la gen kote tou ki blesan. Mwen menm pèsonèlman, mwen gen de seri de chwa ke m t ap diskite avèk pitit mwen, opsyon ke mwen te vle fè pou rezon pèsonèl pa m. Men deba sa te gen yon pakèt enpòtans li te gen pou l fè nan lavi w. Li te gen de seri de desizyon ke li t ap fè w pran. Men apre m te fin tande deba sa, li te fè m pran yon desizyon. E mwen vle raple pèp ayisyen an, nou gon istwa, istwa la tèlman gran. Se istwa w la ki koz ke ou gen hate sa devan Trump. Istwa sa fè ke mo sa ki repete, ki fè ke yo fè w sanble moun ki ap manje chen, moun ki vòlè, yo dekri w kòm de seri de moun ki pi mal nan isi la, moun ki ap fè tout zak ki pa bon an. Se akoz de sa. M vle raple w, deskripsyon sa yo ba ou a la, se pou nou tout kapab rasanble tèt nou, pou nou di non se pa sa ke nou ye. Pou nou raple èks prezidan, se pa sa ke ki Ayiti a. Paske li gen dwa pa konn istwa Dayiti. Li gen dwa pretann ke li pa konn istwa Dayiti. E li gen dwa pa konnen l tou. Sorry pou m di sa, li te gen dwa prezidan Amerika, men li pa konn istwa Dayiti. Istwa Dayiti est un grand histoire. Se yon istwa ki ekri avèk, se youn nan pi gwo liv, paske nou fè anpil istwa. Nou ede anpil peyi goumen, nou ede anpil peyi pran libète yo. Nou pa pran libète pa nou. Nou te di zansèt Trump yo, nou pa dakò esklav. Mo sa a ka fè l fache. Nou te aboli esklavaj. Nou te kanpe isi, Eta Etazini, gen anpil eta ki free, se akoz Ayisyen. Nou te vin isi pou nou te goumen. Menm lè gè mondal, I'm sorry, gè mondyal te eklate, Ayiti te patisipe, menm yon chèk li te bay. Lè Trump kanpe pou li di nou go back to your country, remind yourself this is your country because you contribute to this country. I want you to come in this country and know your right. M vle Ayisyen sa yo ale nan distri yo e moun ki ap vote yo, ale nan lejislati ou, al mande l sa l reprezante. Ale konnen tout dwa w e tout devwa w nan kisa ke li reprezante. Trump konnen kouraj ou, se sa k fè l ap goumen avè w. L ap goumen ak kouraj ou paske li konnen w se yon pèp ki fò. Li p ap goumen avèk nenpòt ki peyi, l ap goumen a yon gwo peyi. That's right. Ayiti pa yon ti peyi. Connie, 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 dat n ap deal avèk Trump, nou gentan konn, nou konn mesye trè trè byen, nou konnen tanperaman l, li gentan pale Ayisyen mal plizyè fwa, nou menm nou sot nan yon shithole country pou moun ki bliye. Donk kounye a, sa k fè nou sezi ke l ap vin avèk tenten sa kounye a? E sa pou nou di avèk, m ap pale avèk Ayisyen repibliken ki malgre yo repibliken, y ap vote pou Trump kanmenm malgre li di tout betiz, tout tenten, tout kaka ke l di yo. Pascal, You're not the only one who can dedouble. You're not the only one who can dedouble. Bagay sa vrèman Pascal dedouble. Li fristre m amò. Listen, Connie. Non, mwen vle raple frè m avèk sè m yo, ok? Gen yon bagay, petèt, si yo pa konnen, al refè istwa nou. Istwa nou vrèman gran. E lè w rekonèt istwa w, ou raple w sa yon moun rele lakay ou. On lakay konsa, e lè l dekri frè a sè w nan yon deskripsyon konsa, li pa gen dwa janm renmen w. Whatever jan w met nan tèt ou ke ou se sa w ye, ou p ap janm sa. I'm sorry to tell you that, m p ap di w pou w chwazi tèl pati a tèl pati, men m vle fè w konnen, ou vle idantifye tèt ou, se sa w ye, men se pa sa w ye. I'm really sorry to tell you that. Ok? Raple w byen ou se yon Ayisyen ke w ap idantifye. Ok, tankou m te ka di w, ou te ka fèt nan peyi isi, ou vin isi, paran w soti Ayiti, ou fèt isi, yo rele w Ameriken. Non, ou pa Ameriken, ou se Ayisyen. That's right. Paske lè Italyen an vini, Chinwa a vini, l ap rete Chinwa pou tout vi li. That's right. Ok, know your identity. Ou Ayisyen, ou Ayisyen nèt. Ok, pa kanpe pou pèdi idantite w, paske ou kanpe, ou te fèt sou yon lòt sòl. Ameriken, Ameriken, nenpòt ki kote l ye. On bagay pase nan peyi isi between Republican and Democrat, n ap batay la pou yon prezidan. But lè se concern peyi sa, menm Ayisyen an kanpe pou l fache. Ok, so nou konn sa k rele lapatri lè nou kite sòl nou. Nou konn sa k rele pou nou goumen pou lapatri. E nou konn kòman pou nou reprezante pou yon peyi. Men lè w ap derespekte peyi nou, nou kite lakay nou, se pa paske nou vin detwi peyi isi. Nou kite lakay nou, se pa paske, m ap raple frè a sè nou yo tou ki isi. Gen plizyè sèvis ki vini. M konnen nou rantre isi, gen anpil kote ke nou pa konnen. Aprann tèt nou. Ale nan yon legliz. Ale nan de seri dodo services, si w nan Nostrand, si w nan New York, other services ki ofri aprann pale anglè. Ale nan yon lekòl. Ok? I'm so offended. I'm so angry for those words. ke y ap di sè m ak frè mwen yo. Ok? Mwen menm, mwen ka di mwen make a living. Men mwen fache paske de sa. Men pou m pa fache, se pou nou fè respè pa nou. M ap mande nou de gras. M ap mande m frè m ak sè mwen ki Ayiti, ann sispann goumen. Ann sispann fè esklav. Because we say no to the slavery. That's why the president so angry. That's why he take Haitian as a slavehold. Pou l kanpe, pou l pwente finger konsa sou li. Paske l konnen nou se yon gwo nasyon. Everything is about Haiti. I don't know if you know that. Everything is about Haiti. Ok? So, Tout sa k lèd la. Sa pou nou fè, yo ba nou yon gwo opòtinite, yo ba nou yon platfòm entènasyonal. Ok? So, mwen menm, tout sa ki fèt negatif, m toujou eseye vire l an pozitif. Ok? That's right. So, m panse ke eleksyon sa ki pral fèt lan, yo di nou, dènye fwa Trump ta pral te poze kandida, li te di nou shithole country. Epi se menm nou menm nan ankò ki te òganize Florida, ki te ba li Florida. So, se menm nou menm nan tou jodi an ki kapab òganize pou nou bay tèt nou sa nou bezwen an kounye a. Ok? Se pa pou nou toujou òganize pou n ap ede. Yes, it's good to help. But nan menm tan tou, fòk nou menm nou kapab ede tèt nou, paske la charite kòmanse lakay. Par soi-même. Exactement. So, m ap raple nou, n ap raple tout moun. Go ahead, Connie. M ap raple nou, si ou isi la nan New York, raple kole, rele distri ou, rele Fils-Aimé. Prezidan an ap nan New York trè byento la, nan semèn nan la. Ok? Si w ka patisipe nan pwotès ki ap genyen an, n ap kanpe la pou nou di prezidan an, non, nou pa sipòte. Poukisa l pa chwazi Long Island? Li gen rezon ki fè l pa chwazi Long Island, paske l gen sipòtè l ki se Ayisyen ki sipòte l. E n ap di l, non, nou pa aksepte sa. Ok? N ap kòmanse lacharite a anndan lakay pa nou. Ban m di w, pa bliye ke anpil Ayisyen ki sipòte Trump yo, se Ayisyen yo rele yo Ayisyen sekwa, Ayisyen ki pa menm vle idantifye yo, tèt yo kòm Ayisyen. E se menm Ayisyen sa yo ke w t ap pale a, Connie, pou di ke no matter what, so Ayisyen an ap toujou rete nan fwontèn tèt ou. I am so sorry people who try to prevent yourself from being Haitian. No matter what, ou se Ayisyen. That's right. Ok? Non, menm si ke, menm si ke, Dodo, Dodo, ban m eskize m pou m di sa. Se yon ti pwoblèm ki egziste ankò. Si w gen pwoblèm pou w pa konnen si w se Ayisyen, se yon pwoblèm edikasyon ke li ye. That's right. E se petèt se istwa w pa konnen. Si w te konn istwa w, ou t ap fyè pou te di ke I am proud to be Haitian. You know, se youn nan peyi ki gen pi gwo istwa ki egziste. Enben, se sou menm, Connie, Connie, se sou menm dosye sa tou, n ap pale de edikasyon, paske gen anpil nan nou ki pa idantifye, se edikasyon, men fò w konnen ke kounye a nou gen yon pwoblèm edikasyon nan peyi nou. Nou vid an tèm de edikasyon. Ok? So, se youn nan bagay ki pa menm mansyone nan lè y ap pale de Ayiti. E ou gon peyi ki pa ka manje, ki pa gen edikasyon, ki pa, you know, so it's really hard pou moun yo grasp egzakteman. Paske, pa bliye, menm isi, popilasyon nwa a, y ap eseye fè yo bliye istwa yo. So, imajine w pou Ayiti. So, afè de, se yon bagay ki fondamantal, ki deep, sa n ap pale an la, se pa jis pou Ayiti. Si yo elimine Ayiti, y ap elimine anpil nan istwa nou, pèp nwa an jeneral. Sa se yon lòt deba konplètman diferan ke y ap eseye elimine nou, ke nou p ap menm kòmanse, paske Madam Dodo p ap kapab kontinye sou menm sijè sa a, paske li tèlman vas, li tèlman long, li tèlman pwofon, ke m pral dedouble sou yon lòt bagay, paske m kite, jodi a m kite Pascal pou dedouble sou dosye Trump lan, paske dosye Trump lan tèlman nèvan, li tèlman fristran, wè. So, n ap mande moun ki pral vote yo, pou yo make sure ke fòs lan, repons lan, se nan vòt ke li ye. Ok, repons nou oblije bay nan vòt. Men moun ki pa ka vote, mande kijan pou patisipe nan eleksyon, pou konvenk lòt moun ki konn, ki ka vote bò kote w, pou di yo, fè yo wè espri, fè yo wè ki sa l ye, si yo pa konprann ke nesesite pou y al vote a. Paske m konnen ke gen anpil moun ki deja di yo pa pral vote. Daniel sot di la, pou nou pa vote ni repibliken ni demokrat. I'm sorry, my friend Daniel, that's the wrong advice for my people, and I will not sit here behind this mic and tell my people not to vote. That is wrong, and we will not be silenced. Ok, n ap vote, e nou pral vote an mas, nou pral bay Trump repons ke li merite a. Ok? So, lè l te di nou Ayisyen se te shithole country ke nou te ye, ok, nou te pran l. Jodi an li di nou n ap manje chen a chat, nan peyi n ap vòlè chen vwazen nou pou nou manje, kòmsi nou pa gen manje. Gade Trump, nou soti nan yon gwo peyi. Se nou gwo, America is a big country. Se pa jis pou ou sèlman l big, li big pou nou tout. Si w ka manje, kwè m si w vle nou ka manje tou. Madam Dodo, sa k pi raz la pou mwen, se ke anpil nan Ayisyen sa yo ki di yo pral vote Trump no matter what, se menm moun sa yo ki panse, malgre li montre figi l, li montre figi l, se yo menm ki panse ke se Trump ki pral sove Ayiti, ki pral ede Ayiti. Pascal, se pa pou anyen. What is that? What's going on there? What's in their heads? One of the reason why anpil Ayisyen sa yo ki di yo pral vote Trump, anyway, se pil Ayisyen hater ki pa vle pwogram Biden nan. Pase yo panse ke Trump pral elimine po day Biden. Ban m di nou pawòl, Trump pa gen, ok, ou konprann? So se poutèt sa, ok, guess what? Pwogram Biden nan fèk kòmanse. Ok? Pwogram Biden nan fèk kòmanse. So, se yon bagay ki pral anlaji. Paske pa bliye, yo gen yon plan ki gran pou Ayiti, e fò m di nou, yo Ayisyen pa nan plan an. I'm saying it loud and clear dèyè mikwo a. Mwen Connie ap di yon bagay la. Connie. Yes, Connie. Si w parèt Mar-a-Lago, kote Trump genyen kay li nan Florida, fò w jwenn li gen nenpòt 100 Ayisyen k ap travay avè l. Of course, of course. Pwoblèm li genyen, si l te ka pa peye Ayisyen sa yo, se sa l ta dakò. Ayisyen yo twò eklere pa bò isi. Yo demand to be paid. Wi. Men yo travay di, Dodo, se sa ki pase. Li renmen kouraj yo. Li renmen kouraj yo. You know, li renmen kouraj yo. Nou travay di. Men pwoblèm li genyen. Let me tell you something. On Ayisyen vini avèk on malèt, li pase on bato, li rantre isi. Ou ba l 3 mwa, li anfèmen. M ap pale w Ayisyen serye yo. Ayisyen k konn sa k vin chèche. Li pa pale anglè, li rantre isi. Nou se sèl peyi nan Caribbean nan ki kanpe, ki gen yon sèl lang diferan. Nou konprann sa ap pale a. N ap fè ti granmoun, ti granmoun, ti granmoun, li anfèmen yon bout kay, li peye lekòl pitit li, li sipòte fanmi l lòt bò. Ayiti, yep. Ay, pandan se tan l ap fè tout sa, li voye Ti Djo nan lekòl pou l vin doktè. Li rantre Ti Djo, l peye yon dekolaj. Ti Djo vini isi, lè Ti Djo vini, Ti Djo fè tèt li isi, li vin on bagay. That's right. Se youn nan nasyon ki vini, li konn sa l vle, li kòmanse a zewo, li tonbe nan yon chanm kay, li tonbe nan de chanm kay, pitit li tonbe nan achte kay, we know what we want. Yes, we do. Let me tell you something. Yes, we do. Pa gade sa l di a kòm on istwa. It's not a historic. It's not the history of Haitian people. We not like that. Nou gen biznis nou, nou gen town nou, gen ri ki dedike nòmalman avèk Ayiti. Ok, why you think Flatbushes belong to Haiti? Ok, poukisa yo pa rele l Jamaica? That's right. Poukisa yo pa rele l Cuba? That's right. Ok, this is for us. Lè w ale Miami, ok, why you got Little Haiti? Why you got Cuba and Haiti? Right. Because we the one ki se center. Nou kontwole ekonomi peyi sa yo. Konnen dwa pa nou, ok? That's why they don't like you to know. And as soon as you realize this is what you want, and se sa ke ou fè, w ap rekonèt ki valè ke ou genyen. And avèk valè ou, w ap pouse pitit ou pou edike li, epi pou avanse pi wo. That's And right. vwayaje, ale lòt peyi, konnen fondamantal ou, konnen diferans lan. Pa stop tèt ou yon sèl kote. That's right. Thank That's you. right. Thank you so Thank much, you. Connie, paske sa Connie di a, se sa li ye. Ok? Paske nou, youn nan rezon ki fè ke y ap fè nou sa tou, nou menm tou, Pascal, nou fè tèt nou bitò, nan sans ke N ap pibliye on pil bagay negatif de peyi nou, de kominote nou ann Ayiti, n ap voye sou sosyo rezo. Depi nou voye l sou WhatsApp, nou voye l sou Facebook, nou p ap janm ka rekipere dokiman sa yo ankò. Konnen sa, mezanmi. Anpil Ayisyen. Pa voye bagay negatif nan kominote nou, nan fanmi nou, sou sosyo rezo. Pa voye yo. Madam Dodo, anpil Ayisyen rayi pwòp tèt pa yo. Se malere, men se laverite. Nou rayi pwòp tèt pa nou dèfwa. That's right. Souvan. Souvan, souvan. Epi l'union fait la force is a joke. So, paske nou pa janm aplike l. Nou pa janm aplike l. Ok. Well, ban m di w. Kounye a nou oblije pran konsyans de tèt nou, paske se nou k pou fè l pou nou. Pa gen moun nou chita n ap ret tann, n ap ret tann Nou wè ke n ap tounen pwa tann. Nobody's gonna do it for us. Ok, nobody's gonna do it pwa tann. Ayisyen, leve kanpe. Nou te konn leve kanpe. Ouvri je nou, leve kanpe. We can still leve kanpe. We can still leve kanpe. N ap pran ti break. N ap pran ti break. Connie, thank you so much for the intervention. Thank you. Yes. Paske nou konnen fò al tounen. Nan zòn Site Solèy yo, nan zòn nan geto an, ke te gen yon foutbòl, yon jwèt foutbòl ki t ap jwe. Epi gwoup gang yo pa dakò kiyès ki pèdi, kiyès ki genyen. Te gen yon penalite ki te sipoze choute, yo pa dakò penalite an choute, yo goumen kounye a tire, moun mouri, moun bagay. Pa t gen gang, se bagay pèp, pa t gen bagay gang ladan l oubyen qu'est-ce qui pase, sa k pase vrèman? Brown, ou la? M pa okouran. Ok, Brown pral ede nou jodi an disifye Brown sou liy nan. Fò n ta fè Brown rele live wi. Brown ka rele studio an. Di Brown rele studio an pito. Nou pa bezwen paske m ap, di Brown rele studio an pou l fè menm jan avèk Connie paske Brown nou ka li kapab ede nou. Paske, kanpe chita sa a, m pa kapab ankò. Paske sa k pase, li kapab, sa n ap fè, li enpòtan pou nou di kominote an egzakteman, spesyalman avèk, spesyalman avèk, avèk sa moun guest ke nou pral genyen nan show an jodi an. Se sa k fè m bezwen ke m ta renmen ke nou pale un peu nan sa k ap pase nan geto an. Brown, ou la? Mwen la, mwen la wi. Ok, hi Brown, kijan w ye? Ok, ok, m ap voye nimewo an ba ou Pascal, ou kapab rele nou live pito. Ou di Pascal oswa Brown? Hein? W ap kapab rele nou? Pa gen pwoblèm, voye nimewo a pou mwen epi mwen m ap rele dirèk. Dakò. Inikman sou Dodo Vibe FM. Tout moun gen yon istwa nan vi yo k ap toumante l. Kisa pa w la ye menm? Vin defoule w! Pèsòn p ap jije w. Pitit ou rive anbasad, ADN nan di no no no, pitit pa pou ou. Vin defoule w! Fwaye w ap pran kou, relasyon w vin grangou. Vin defoule w! Ou santi chak jou ki pase, bagay yo vin pi difisil. Vin defoule w! Mari ap twonpe w, madanm ap fè w chòv. Gade w zen! Vin defoule w! Pastè k ap djake fidèl yo nan vèy de nwi. Vin defoule w! Pa kite anyen toufe w, vin denonse tout sa ki pa fè w plezi nan relasyon w, nan zanmitay oubyen nan travay ou. Rele nou! Bò isit la, se defoule n ap defoule nou. Vin lage l! Pa fè stwok, pa fè kè. Jan m strese la, ban m al defoule m nan Dodo Vibe, yon emisyon kote ou kapab pale de tout sa k nan tèt ou, tout sa k ap domine w. Si medam yo ap ba w zoklo, vin lage l. Mesye yo ap ba w dandi, vin lage l. San yo pa jije w, vin lage zen, vin bay pawòl, vin defoule w chak dimanch de 8 è a 9 è PM sou Dodo Vibe FM. Vin defoule w! Lage l! DODORVIBE.com oswa Dodor Vibe FM sou YouTube ak Facebook. Woy Bondye! Sa k pral gen la a? Defoule w! Ok, nou te pèdi pa nou te vle Brown rele radyo an dirèkteman paske li kapab. Paske l kapab. So Brown ou sou liy nan? Good morning. Bon, nou gen kèk jou nou pa wè Brown, nou pa tande Brown sou pou Brown, men nou panse ke semèn sa a se yon semèn espesyal pou sa k ap pase nan geto an. So, m fè apèl avèk Brown one more time pou Brown kapab egzakteman ba nou egzakteman Brown. Kòman ou wè sa k ap pase a? Sa k egzakteman sa k te pase nan Site Solèy, m pa konnen nan zòn yo? Kiyès moun ki t ap goumen? Pou ki rezon yo t ap goumen? E èske pwoblèm nan solisyone? Konbyen moun ki mouri? Ba nou detay, Brown. E n ap di bonjou oubyen bonswa. Nou pale yon ti jan fò, nou pa tande w. E m ap di bonjou oubyen bonswa, sa pral depann nan lè yon moun ap tande emisyon an. Nou tande m byen kounye a? Yes. Ok. Kounye a la, pwoblèm ki te vin genyen anndan Site Solèy, m ka di w, se te yon match foutbòl. Men, pwoblèm nan e pa match foutbòl ke l te ye. Just, pandan sa rive tout moun fokis de match foutbòl la, men vrèman pwoblèm nan pa match foutbòl la l ye. Nou konnen byen zòn Pele Simon te genyen Jouma, ki te yon evade prizon, se li ki t ap dirije Pele Simon, yon chèf gang. Lè prizon vin kraze, misye retounen kòm chèf nan Pele Simon. Nou gen nan Boston, nou gen Matyas, se li k ap dirije nan Boston. Men, ou konnen ke lapè ki fèt anndan Site Solèy la, e chak blòk yo òganize yon chanpyona. Men te gen Pele Simon k t ap jwe avèk ekip Boston an, men chanpyona se anndan Boston ke l t ap fèt. Kounye a la a, Lè match sa ap jwe a, e yo rive nan faz penalite. Jouma di ke li menm li pap choute penalite fò match rejwe, e men Matyas pat la, li al chache Matyas lakay li. Lè Matyas vini a tout nèg li, tout nèg a zam, epi yo di fòk penalite a choute. E bon, epi Jouma asepte. Nan choute penalite, ekip Pele Simon pèdi nan penalite a. Se sa k pral vin debouche gè la. Lè l pèdi, men te gen yon dezyèm chèf ki rele John. Lè Jouma te nan prizon, se John ki t ap dirije Pele Simon. Kounye a la, John fache lè ekip Pele Simon an pèdi, lè mesye yo prale epi yo deklanche kout zam sou moun nan Boston. M ka di w, gè a, moun ki kòmanse se mesye ki nan PD yo ki kòmanse tire kout zam sou moun Boston. Anpil moun mouri. Kounye a vin gen reyaksyon. Lè w di anpil moun mouri an, yon santèn de moun, yon 200 moun, yon 1000 moun, konbyen moun konsa? E jiska prezan pandan m ap pale avè w la ke yo poko ka bay efektif la. Paske moun mouri lè de bò. Gen moun Pele Simon k mouri, gen moun nan Boston ke k mouri. E teritwa la vin yon teritwa ki tèlman danje, moun pa ka frekante l. Sa fè yo poko ka bay, m poko ka ba w bilan an. Men gen anpil moun ke k mouri. E m ka di w nan tout moun ke k mouri yo, moun ki vrèman fè eko, e dezyèm chèf gang Pele Simon ki rele John, John mouri. E m poko ka ba w efektif la, men anpil moun mouri, anpil moun pran bal, sa k mouri genyen k al lopital. Pou le moman sa m ka ba ou kòm sous denfòmasyon ke m genyen. Apre sa, e mesye G9, mesye Viv Ansanm yo estime ke reyaksyon mesye Simon Pele yo pa bon, w ap wè yo bay Boston ranfò. Te gen mesye Lasalin yo ki vin bay Boston ranfò, mesye Waf Jeremi yo vin bay Boston ranfò, e mesye Belekou yo, m ka di w chèf gang Belekou a, nou konnen ki rele Bendji, e arive pran bal nan pye li menm, nan echanj katouch a mesye Pele Simon yo. E m ka di w se konsa Site Solèy te vin an tèt chaje, e tire agoch adwat. Malgre tout sa k ap pase, Gabriel nan Bouklin pa antre kò l nan goumen, paske Gabriel fè konnen ke se pwason kraze nan bouyon k ap goumen, paske mesye sa yo, yo te nan ansanm nan je nan je 9, e nan viv ansanm, kounye a si yo divize sa yo nan yo menm. E m ka di w tou, e malgre tout ensidan sa k rive a, yè, Babekyou met pye l atè, l oblije al bat pou l fè rekonsilyasyon ant Boston a Pele. Pele Simon deside di li menm li pa nan bagay konsa, li pa nan chita ankenn moun, li pa nan lapè. E se gè k kòmanse fèt, oubyen yo pèdi oubyen yo genyen. Epi se sa ki genyen pou le moman la a, anndan site a gen yon gè. Gè ant Pele e Boston. Se konsa gè a ye. Men m ka di w, Mesye Viv Ansanm yo plis bay Boston ranfò, yo pa bay Pele Simon ranfò. E si n ap fè analiz, si n di Pele Simon Boston, tout fè pati Viv Ansanm. Okontrè, si w bay yon zòn ranfò, sa vle di bagay la vin gen fòs kote. E nou menm, se enfòmasyon ke n ap chache, daprè sa n vin konnen, ki koz gè la, se paske Jouma pa asepte mesye Boston yo moute vin nan PD vin kase magazen antrepriz ki nan sou wout ayewopò la. An en mo, m ka ajoute enfòmasyon sa a, m ka ajoute cho a, se cho a k genyen l. Goumen an fèt la, se pa pou match foutbòl, se yon bagay ki te gentan la deja. Te gen yon tansyon antre yo deja. Deja, wi. Se yon fason, mesye yo te mande Jouma, paske otowout èpòt, otowout ayewopò la, gon pakèt endistri ki nan zòn Tele Simon k ap fonksyone. Mesye sa yo ta sanble ke tout endistri sa yo se Jouma k ap jere yo. Paske Jouma fè konnen lè l te nan prizon, menm antreprenè sa yo te konn soutni l anndan prizon an. Jounen jodi a, l pa wè li menm ki ap bay fevè pou yo vin kase yo, pou yo vin leve moun yo. M ka di w, an gwo, Goumen k leve a e pa goumen pou foutbòl, te gentan gen yon pwoblèm deja. Kòm te gen foutbòl la, li tou parèt konsa men le vrè mo se pa foutbòl la ki rann te vin gen gè a k leve ant Tele e Boston. Men, Brown, kisa, men pou yon gè konsa ap fèt, pou tout tansyon sa yo, gon yon jwèt ap jwe, yon jwèt, yon foutbòl, epi pou, kote lapolis te ye menm, piske Lapolis ta sipoze te gentan konnen te gen tansyon nan tout gwoup sa yo, e si gon bagay piblik k ap fèt, te sipoze ki sòt de ranfò ke yo te bay, ki sòt de yo te bay pou ke sa pa t rive, prevansyon ke yo te prepare, paske se pa yon bagay ki fèt le jour la nuit, se yon bagay òganize, se yon sòt de chanpyona, e pa sa? Pierre, banm di w bò l byen, Ayiti, gen moun ki pa konn sa. E ou konn ap tande ke deklarasyon e menm otorite nan peyi Dayiti konn ap di w gen teritwa pèdi. E m ka di w ke nan zòn chanpyona sa fèt la se yon teritwa pèdi ke li ye. Lè yo pale de teritwa pèdi, lapolis pa fè entèvansyon nan zòn sa yo. E m panse ke menm lè te gen 2 milyon, 3 milyon moun ki ta mouri nan zòn sa a, ou p ap janm wè prezans lapolis, paske lapolis deklare ke teritwa sa yo se teritwa pèdi. Lè l pale de teritwa pèdi, sa vle di ke prezans li pa lesansyèl nan zòn sa yo. So, eskize m wi, m pral di sa m pral di an. So, nou vle di m ke moun sa yo ki nan zòn yo, yo pa moun, yo pa merite anyen, se yon sòt de, kòman ou di bagay la? Nan, Pascal, what's the word? Teritwa pèdi, men ou ka òganize chanpyona. Ou ka, no, y ap òganize chanpyona. I don't understand, this is bullshit, excuse my language. M pa konprann kijan pou yo pran yon pèp, pou yon pati nan yon teritwa pou yo di konsa se teritwa pèdi, ke polis pa sipoze rantre nan zòn nan. Kote Kenyen yo k ap touche pil lajan? Voye yo anndan? That's right. Make them work. Make them work for the money. Si yo pè pou, kòm lapolis pa touche, m dakò, petèt yo pa vle, men Kenyan yo, I'm sorry, they are very disposable. E bon m di w yon bagay. Zòn sa a, m ka di w. Paske yo touche, yo touche, paske se yo menm ki vini kòm ekspè, so se pou yo lage yo nan zòn nan pou yo fè ekspertiz yo. Show me, nou menm, antanke Ayisyen, Mesye Kenya yo pa vin regle anyen pou Ayiti, m ka di se touris. Non, yo sipoze lage yo nan zòn sa yo ke lapolis pa ka penetre. Kounye a gen Jamayiken ki fèk sot rantre m kwè semèn sa. Ok, lage yo nan zòn yo, lage yo, lage yo. Lage yo. Lage yo. M pa dakò ke, pase, gade, I'm so sorry. Ou wè sa w ap di m nan la, sa sèlman, kijan pou fè yon gon gwoup pèp pou di m lapolis pa janm antre nan zòn nan, yo lage yo pou kont yo, epi kounye a kan, kòman yo di an, sa gaye, kòman yo di, chet gaye, epi kounye a y ap tout bagay nan sosyo medyo, non! Yo pèp tou! Madam Dodo. Pou ki rezon, non, men Pascal, pou ki rezon peyi an jan l ye an? Si se moun sa yo, yo lage yo pou kont yo, yo pa gen, yo pa ba yo anyen. Kounye a, epi yo expect, what do you expect in return? Madam Dodo. Yes. Ayiti yo di w wi. I don't care, yes. Ayiti yo di m yes. What the hell? Se yon zòn ki te konn ap goumen tout lasent jounen alepòk nou konnen. Because yo pa ba yo anyen, exactly, yo sipoze. Non, non, Brown. Go ahead. Tande, tande m ap di w. E pa se m ap fè swivi a sa w di a. E se pa pandan sa ap fèt la kòmsi pou lapolis fè entèvansyon. Paske zòn sa te konn gen goumen antre 2 gwoup gang ki te je pèp viv ansanm. Lapolis pa t janm te konn di anyen. E yo te vin konsyan, yo fè yon rekonsilyasyon ant je pèp e Viv Ansanm, ou pa t wè ankenn otorite leta. Brown, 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 ban m yon segonn. Dodo, m ap pran yon segonn pou nou lanse yon SOS e pou moun Miragwàn, patikilyèman nan zòn Kalbasye, genyen yon machin gaz. ki chavire, ki fè aksidan. Epi popilasyon ki t al tante pran gaz, e kamyon eksploze. Oh my God! E nan moman ke n ap pale la, e lopital Sent Terèz nan Miragwàn, li boure avèk moun ki ta va boule, y ap mande konkou sipò pou wè kijan yo kapab sove kèk moun. Yon SOS ke n ap lanse pou zòn Kalbase ki nan Miragwàn, kote yon kamyon gaz chavire ki fè aksidan, moun yo ki t al tante pran gaz, kamyon an eksploze. Nan moman ke n ap pale avèk ou a, lopital Sent Terèz nan Miragwàn, li debòde avèk moun, lopital la ap mande konkou lòt moun pou yo wè kijan yo kapab sove kèk moun ki pa grav, paske gen anpil moun ki boule pandan ke kamyon li menm li eksploze. E pou moun k ap tande sa sou replay, sa se samdi 14 septanm, 11 è di maten. 11 è di maten, egzakteman. E Pascal, Yes. Voilà le problème, se yon pwoblèm d'éducation nan peyi a. Ou wè sa k ap rive la? Se yon pwoblèm d'éducation. Absans Leta rann ke popilasyon an de bwa balanse. E yon ensidan konsa ta rive, ta sipoze gen Leta sou plas, ta sipoze sekirize perimèt la pou moun pa vin penetre. Sa, e pa premye fwa sa ap fèt nan peyi a. Mwen, nou, egzakteman. Men kounye a nou konnen ke y ap eseye amelyore, y ap eseye mete prezans Leta. So, si ke y ap eseye bay sekirite, m panse ke konesan ke pwoblèm ki deja te egziste nan zòn sa yo, e ap gen yon match, ap gen yon aktivite spektak piblik, sa se tout rezon ke Leta, prezans Leta, ke an inifòm, ke san inifòm, te sipoze la pou evite sa k ap fèt lan. Wi, men Madam Dodo, si se yon zòn pèdi. Sa sa vle di zòn pèdi an? Yon zòn pèdi, yon zòn yo bliye, yo pa voye je sou li. Madam Dodo e Pascal, se pa nenpòt moun ki te fè deklarasyon sa a. Se minis jistis la ki fè deklarasyon sa a. Kiyès ki minis jistis la, silvouplè? E se yon ansyen dam, e an mwen bliye non, non echape mwen, ki te fè deklarasyon sa a. Yo toujou baze sou deklarasyon sa a, gen zòn nan peyi a se teritwa pèdi. So, moun sa yo pa moun. Yo pèdi kontwòl. Se pa ke yo pa moun, yo pèdi kontwòl zòn nan, yo inyore zòn nan paske yo pèdi kontwòl zòn nan. Se kòmsi ou menm lakay ou, on dirait, dizon ke gen yon pakèt ravèt nan kwizin ou. Epi ou pa ka rantre nan, eben, Kwizin nan vin yon zòn pèdi, ou pa rantre nan kwizin nan ankò. So ou jis, wait, hey, guess what, guess what, guess what Pascal, si m gon pil ravèt nan kwizin men m pa rantre, ravèt yo ap rantre nan chanm, y ap rantre nan twalèt, y ap rantre nan lòt chanm, y ap spill over, paske se sa k ap pase. So lè w pa jere ravèt lan, ravèt lan pibliye, li miltipliye, epi kounye a, ou pa ou vin ou pa ka kontwole ravèt lan, lè l ap ale nan lòt chanm yo, lè l pral prale Petyonvil, lè l pral prale Dèlma, lè l pral ale Kenskòf, lè l pral prale Tomasen, lè so ou pa kapab di ke ravèt lan bagay, non, paske ravèt lan ou pa t jere l, ou pa t contain li, lè ke l t ap li t ap bagay, so nou pa kab di kwa, nou gen oditè ki vrèman prè pou l patisipe avè nou. Yeah. Ou konprann? Oditè? Alo? Oh, ok. Ok, nou te panse nou te gen oditè. Ok, so, èske nou konprann sa k ap pase an? So, nou pa kapab jis di konsa ke, non, pa gen zòn pèdi, se yon pèp, se yon popilasyon, moun yo se ti pil timoun, se granmoun, se, kisa? No, man, I'm sorry, I will not accept that. Not in Diaspora Dedouble. You're preaching to the choir. You're preaching to the choir. Brown? Ou la? Wi. Ok. Mwen la, wi. Ok. So let's continue. E sa w t ap di a tèlman enpòtan, m pral ba w rezon sa w di a. Apre deklarasyon teritwa pèdi a, gon pakèt teritwa ki pa t antre nan teritwa pèdi yo tou vin pèdi. Egzanp m ap bay, m ap di Pascal, Pascal konnen byen. Nan yo t ap site teritwa pèdi, èske n te rekonèt zòn Babetcho se teritwa pèdi? Men pou le moman, se teritwa pèdi. Lè w pran Riyèl Alèt, ou pran Plas Jeremi, ou pran Kadè Jeremi, ou pran Osval Diran, ou zòn sa yo vin teritwa pèdi. Pou m fè swivi a sa w di a Madam Dòdò, e lè w di ke ou gen yon chanm, ravèt anvayi kwizin ou, si w pa kouri dèyè l, li pran chanm, se sa k vin rive nan peyi Dayiti la. Gon pakèt zòn ki vin teritwa pèdi san yo potko antre nan lis teritwa pèdi yo. Sa vle di ke nivo gangsterizasyon an vin tèlman elaji, mesye yo santi yo pa gen anfas, mesye yo ouvri kò yo, pran tout teritwa, tout zòn metwopolitèn nan nèt, pou yo fè vagabondaj yo, pou yo fè tout afè yo. Epi m pral di w yon lòt bagay ki enpòtan nan peyi a la a, Madam Dòdò e Pascal, pou oditwa k ap tande nou la a. Vin gon fenomèn kounye a, nou pa tande pale de kidnaping, men vin gon fenomèn k ap ravaje peyi a, menm dcpj pa ka kontwole bagay sa a. E nan moman an pale avè w la, tèlman gen moun k ap disparèt nan peyi a. E ta sanble ke gen yon trafik dògàn k ap fèt anpil nan peyi a, ou pa tande yo kidnape moun, men moun tèlman disparèt, moun tèlman ap pot rapò dcpj, bagay sa a se yon fenomèn ke li ye nan peyi a, tèlman moun ap disparèt. Moun disparèt, yo pa jwenn moun, e nou konnen nan moman la, trafik dògàn nan li vrèman ap fonksyone Ayiti la, se li ki ranplase kidnaping. Sa pi rèd ke kidnaping? Wi, wi, se li, se li ki ranplase, li pi rèd. Li pi rèd paske avèk trafik dògàn, ou mouri 100 pou 100 sur w ap mouri. That's right. Avèk kidnaping ou gen yon chans. Ou gen yon chans pou yo rekipere w. Men avèk trafik dògàn. Ou pa tande ou disparèt. That's it. Wow. Brown? Wi. Nou pral fini segman an, ba nou dènye mo. E bon, dènye mo ke m ka bay ke mwen kontan ke show a jodi a ke m retounen ke ladan e n ap pale paske bagay yo pa piti anba malgre tout gwo efò lapolis ap fè, m ka di sa, lapolis fè anpil efò, se kòmsi e mwen menm analiz m fè, èske mesye gang yo e fè renkarnasyon? E lapolis fwape yo anpil sè dènye tan, anpil gang mouri, se kòmsi anyen pa fèt. Tank y ap mouri, kòmsi yo vin pi plis. Lapolis fè gwo efò, gwo gwo efò mezanmi, e gen bagay lapolis pa ekspoze yo sou lèzond, men kanmenm m ka di ke lapolis fè gwo efò, gwo efò, lapolis manyen yo anpil. E m ta di ke nan moman la, e jiska prezan pandan m ap pale avè w la, lapolis ap mennen anpil operasyon nan santre vil la. E nan operasyon y ap mennen yo, m panse ke prèske chak jou, gen anpil gang k viktim. E se sa ke m t ap di ke, e m ap remèsye nou ke jodi a ke m avè nou. E m panse ke lòt samdi ankò ke n ap ba nou plis detay sou sitiyasyon k ap pase Ayiti, sitou anndan geto yo. Mèsi bokou. Thank you. Thank you so much, Baron. Enjenyè, nou, anvan nou pran yon ti break, n ap tou anonse tout oditè yo ke jodi a, lè nou tounen la, nou pral tounen avèk mèt, minis, ansyen minis enteryè sou Martelly, zanmi Martelly, zanmi, e nou pral gen avè nou mèt Thierry Maya Paul ki pral avè nou, ke nou pral pale de politik, de tou, de sa k ap pase nan kominote an, sa e misyon li, kisa l te gen rapò avèk sa k ap pase yo kounye a e kijan li wè bagay yo. So, nou pral pran yon ti break e n ap tounen avèk ansyen minis Thierry Maya Paul ki pral, k ap fè debi li nan Dyaspora DW jodi a. We'll be right back. Ban m yon ti limyè mwen. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè souple. Ban m yon ti limyè tande pou m kab wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sò? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Gen yon seri de mo, se pou yon kategori yo egziste. Bonè, jwa, kontantman ak gete, yo pa janm jwi moman sa yo. Yo la y ap viv ojou lejou, an esperan yon mye demen. Si n ap ret chita tann, nou gen pou n pase tout vi n nan sal datant. Papa nou te ladan l, manman nou te ladan l, nou menm menm. Jodi a, nou gen avèk nou, Pascal, m t ap di w ke nou pral nou avè nou yon gwo kokenn gason vanyan ke peyi nou ban nou, gras pou nou genyen, kòm nou toujou genyen gason vanyan, but ou konnen, Madam Dodo toujou ap mennen gason ki gen gason nan gason yo. Ou toujou ap ri lè m di sa. It's funny, that's why it's funny. Ok? Sa se gason ki gen gason nan gason l. So, n ap genyen avè nou, nou genyen avè nou jodi a, k ap fè debi nan Dyaspora Dedouble, Mèt, Minis, Mesye Thierry Maya Paul. Mèt Paul, byenveni Dyaspora Dedouble. Welcome. Can he hear us? Bonjour. Ok, li la. Mwen remèsye nou pou envitasyon an e mwen salye tout moun nan dyaspora dedouble a, patikilyèman oditè yo ki la alekout. Epi, m espere ke pandan apeprè inèdtan, nou pral debat de de twa kesyon, epi ke n ap jwenn repons epi y ap kontan. That's right. That's right. Epi m remèsye Madam Dodo anpil. Thank you. Thank you, Mèt Paul. Mèt Paul, nou konnen ke ou se, fò m di nou oditè, sa, e pa nenpòt moun ke nou, se, lè m di nou Mèt Paul lan, li gen pwòp fèm ni, li nan politik lan, li nan, kòman yo di, li nan ap ede pèp, li ap nan politik, li nan un peu de tout. N ap di Mèt Paul pou l pale un peu kiyès ki Mèt Paul lan anvan ke nou kòmanse. Ok. Pou yo kapab konnen byen a kiyès y ap pale. Kiyès ou menm ou ye? Sa pou mwen di nou se ke dabò, fòmasyon m se yon fòmasyon jiridik, m se yon avoka de karyè. An 78, e jiska jodi a, mwen toujou nan bawo, m ap milite, ok. Paralèlman, mwen te pwofesè nan inivèsite, nan plizyè inivèsite ann Ayiti, e m fè de konferans un petit peu dans le monde, ok, mwen fè Ozetazini, Kalifòni, ok, mwen fè, mwen bay de konferans Miami, e mwen bay, m te travay Kamewoun, mwen te Nijerya, ok, New York, mwen te travay nan yon gwo kabinè davoka e ki te gen nan New York, li te rele sou Madison, li te rele Finley Campbell Hine Underberg Manley and Cassé. E answit, mwen retounen lakay mwen, mwen vin travay avèk papa m ki te gen yon kabinè davoka epi frè m. E a un moment donné, nou vin politik peyi a e ça m'a permis d'être d'abord, e mwen fè pati de sou Préval de komisyon réforme de la justice e answit mwen te nan kabinè mèt Delatour sou Aristide, ok, e apre mwen vin sou Martelly, mwen vin chèf kabinè prezidan, mwen vin minis de l'interiè, mwen vin minis teritoryal, ok, men e ça n'a pas trop duré paske bon, te gen divèjans de pwen de vi ant mwen menm avèk mesye yo, donk mwen te rale kò m an out 2012 e mwen retounen nan kabinè m epi m ap reprezante konpayi dasirans an Ayiti e byen si mwen gen kliyan piske kabinè m nan se yon kabinè miltisektoryèl ki fè ni penal, ni sivil, men sitou komèsyal. Ok? E vwala, pakou mwen. E jodi a mwen gen 66 an. E epi vwala, epi Ou se yon ti bebe. Kisa m ka di ankò? Sa vle di ou gen anpil ou kapab fè toujou pou peyi an, ou se yon ti bebe. A 66 an, nou kapab di ou se yon ti bebe toujou. Avèk anpil eksperyans. Avèk anpil eksperyans. So, sa vle di nou konte ke nou pral, nou sipoze, avèk tout eksperyans ke w genyen, nou sipoze tande de ou ankò. Toujou sou teren an. E m ap poze yon ti kesyon. Èske, kòman ou fè anpil nan an politik, eksperyans, e ou fè anpil eksperyans tou hors de politik. Kòman ou kapab diferansye de les deux? Bon, fò m di w ke lè yon moun pa nan politik, ou wè politik lan avèk des yeux de profane. Donk, ou konprann ke se yon bèl bagay. Men mwen ka di ke se yon eksperyans ki trè difisil, ki trè konplike, ki trè douloure tou, paske ou vin, moun ke w te konnen yo vin chanje sou ou, epi souvan gen de gwo desepsyon, ok. Il est vrai que gen yon satisfaction dans le sens que sa w te chwazi a ou rann, ou vin fè l, ok, e paralèlman, puisque youn antrene lòt, ou vin sèvi peyi a, ce qui est une bonne chose en soi, ok, men mwen kwè ke son teritwa trè danjere, trè konplike e trè sansib. Donk, epi jesyon politik, ou dizon pa egzanp yon ministè avèk jesyon yon antrepriz oubyen yon kabinè oubyen yon bagay, se de bagay totalman diferan. Donk, son eksperyans ki muri yon moun, ki pote, e jan mwen te di a, e m ap repete m, anpil desepsyon, ok, e defwa de satisfaksyon. Ou konprann? Men gen anpil, mwen kwè, gen plis desepsyon qu'autre chose paske son teritwa difisil e konplike. W ap pale de teritwa an palan de politik an Ayiti oubyen Ayiti? Je parle de la politique en général, paske e mwen kwè ke Ayiti son mikwoskòp, ok, yon mikwokòsm, ok, e ke sa ki fèt an Ayiti yo, nan lòt peyi yo, yo anplifye, avèk sètènman yon diferans, se ke kòm peyi isit son peyi ki gen anpil pwoblèm ekonomik, trè souvan, moun ki rive nan pouvwa yo, gon tan, puiske le pli souvan se de moun ki pa vreman te reyisi anvan, kòmsi m ta di w, lè m di reyisi a, moun nan pa gen yon ezans ekonomik. Tandans lè w rive a, se, a, monchè, Bondye voye sa pou mwen, tan m anrichi tèt mwen, tan m sezi opòtinite yo, e yo bliye ke menm si gen de opòtinite, sa k enpòtan an se sèvis peyi a, e il faudrait pouvoir délivrer vraiment. That's right. That's right. Paske mwen kwè ke pi gwo pwoblèm ke nou tout Ayisyen, e ni an Ayiti li menm, ni nan dyaspora ke nou genyen, se de voir ke peyi a pa vanse, ok? E mwen kwè ke nou ta ka fèmen zye nou sou yon seri de bagay si nou te wè ke peyi a gen highway, peyi a gen inivèsite, peyi a gen enstalasyon espòtiv, peyi a gen manje, tout moun gen travay, ou konprann? That's right. Ou ta gen dwa plenyen kanmenm, men ou t ap di, ah, men monchè, peyi a, kanmenm, peyi a byen, peyi a si, peyi a la. Ò la, ou gen lenpresyon ke peyi a se yon peyi k ap efondre, ok? Tout efò ke yon moun fè a chak fwa, se vire w ap vire an won, paske ou tounen tout tan nan menm tchouboum nan. Nan menm tchouboum nan. That's right. Sa nou konstate sa, anpil moun ki vini nan dyaspora dedouble, yo di menm pawòl lan, e m dakò avè w. Te gon epòk, nou konnen ke an 2000, ou te vle, ou te gen tandans, ou te vle mete chapo w nan dosye politik lan, epi ou pa t arive abouti, rive lwen ladan l. Èske ou ka pale nou ti jan sou sa? Bon, fò m di w ke lè mwen vin an, se se pa, dizon, depi lè m antre sou Gary Lissade, sou Préval, answit avèk mèt Calix Delatour nan politik, ok, e m antre paske vi fòmasyon akademik ke m te genyen, mwen gen yon DESS an dwa dè zafè entènasyonal, e mwen te pwofesè nan Kiskeya, nan Notre Dame, nan INAGE, nan menm domèn nan. Donk, natirèlman, espri, si ou vle, de rechèch lan, de sesi, de sela, mennen m natirèlman nan vle kolabore avèk moun, ok, e dabò nan nivo avoka nan Konsèy de lòd, nan fè konferans, nan sesi, nan sela, ok, epi kounye an mwen di, men poukisa m pa ka ede tou? Poukisa? Paske se yon bagay ki enteresan, gen de pwojè, tan m antre ladan l, eksetera. E a un moman done, kounye an, lò eleksyon apre, pòs Préval ap fèt, ok, chwa pa m te pòte sou Jean Henry Céant, ki se zanmi m, ok? E pandan kounye an mwen nan Jean Henry, ok, donk nou gen reyinyon, n ap travay, bagay konsa. Epi, mwen vin resevwa vizit a 6 è di maten, Michel Martelly, ki vin lakay mwen. Li, bon, se yon moun ki tankou fanmi pou nou, ok. Donk, Michel vini lakay mwen, l antre nan chanm mwen, li leve m nan dòmi a 6 è a, epi misye di m, monchè, m vin di w ke mwen pral nan batay politik. Ok? M di misye, bon, trè byen. Li di m, mwen konnen ke w deja avèk yon lòt moun, men mwen mande w akonpaye m. M di misye, ok, e mwen konprann, men kisa ki plan w, bagay konsa. Misye, alepòk, misye te di m ke li te gen kontak jisteman avèk de medsen, patikilyèman de la Florid, men dizon globalman de la diaspora, e ke gwoup medsen an te pwomèt misye e fè de inivèsite, ok. Donk li te gen mesye, alò mesye medsen yo ke pa la swit mwen te rankontre de twa, te di ke yo te gen pwojè pou yo te ka fè inivèsite nan chak depatman. Bèl bagay. Kan misye di m sa, li di m, a wi, fò bagay yo chanje, ke se pa posib, ok. Mwen di misye, ok, trè byen, je vais t'accompagner. Mwen rele Jean Henry nan telefòn e mwen di Jean Henry, di m, koute non. E Michel bò kote m la, ok. Men sa misye di m, m panse ke fò m bay misye yon kout men. Mèt Céant reponn mwen, li di m, Thierry, pa gen okenn pwoblèm, ok, de tout fason n ap rankontre pi devan. Good luck, bagay konsa, eksetera. Nou rete zanmi jiska dat, ok, mwen kwè sa, ok. E a se moman, mwen menm, mwen lanse m. Kounye a, nan lanse m nan, bon, m ale, e mwen te an plen nan kanpay e Martelly pati lòt bò, bagay konsa, retounen, e fè reyinyon, rankontre moun, eksetera, jiskaske, bon, e nou genyen. Ok? E lò nou genyen, kounye an, mwen te avèk misye kòm bra dwa l, chèf de kabinè, bagay konsa, nou derape, mwen panse ke nou te derape byen. Mwen panse ke misye te derape byen. Nou te gen yon chwa de jan konpetan. E paske se mwen menm, lò m te gen de chwa ke m t ap rekòmande, ok, e ke an jeneral misye te swiv o debi, e mwen panse ke m te gen yon premye kabinè ki te solid, yon kabinè ministeryèl, avèk de jan vreman ki te kapab, ok, e a yon moman done, vè, m kwè 2000, li monte an 2011, donk an 2000, debi 2012, ok, bon, li vin yon jan, si w vle, e kòman m ta ka di sa, li vin pran konsyans ke se li k pou prezidan, ok, se yon prezidan li ye, e ke fò l asime afè l, ok, ce qui est normal. Of course. Donk, misye e vin yon jan, si w vle, divèje pa rapò a jan mwen menm mwen te wè bagay la. Ok? N ap pale avèk Mèt Maya Paul. E a se moman, mwen vin gen de diskisyon, si w vle, m pa vle di afwontman, men de diskisyon, de dezakò ki vin kristalize atravè premye minis lan, ok, ki te lè sa a, au début on avait Jean-Max Bellerive, answit nou vin gen Conille, epi nou vin gen Laurent Lamothe. Donk, mwen vin gen de pwen vrèman de divèjans. Donk, mesye yo deside ke, a, mwen twò, alò, je me rappelle de la phrase ke misye te itilize, misye di ke mwen jennen koyerans ministeryèl. Ok? Koyerans gouvènman an. Mwen di misye, sa sa vle di? Kisa, nan kisa? A wi, e lò mwen menm mwen pran de desizyon, ou pa dakò. M di misye, men se dwa m pou m pa dakò. That's right. Se dwa m pou m pa dakò. Men se chèf kabinè ou ye, ou sipoze sa. M pral ba w egzanp epi w pral konprann kisa k te pase. Pa egzanp, nou chita Okap nan reyinyon. Okap, reyinyon, bagay konsa, eksetera. Sibitman, gen yon nouvèl ki tonbe. E yo di ke gen yon pwoblèm nan salami, ke yo jwenn de matyè fekal nan salami dominiken. Yeah, nou sonje bagay sa. Ok? Ou sonje bagay sa. Nou sonje bagay sa, yes. Imedyatman, premye minis lan di, Ah, gon pwoblèm salami dominiken, mesye, sòti yon nòt, e fèmen, entèdi enpòtasyon, bagay konsa, bagay konsa. Tout moun ki te nan reyinyon, piske yo te gen yon gwoup WhatsApp oubyen alepòk, m pa sonje oubyen, petèt pa t gen WhatsApp lè sa a, te gen yon lòt bagay, antouka, te gen yon gwoup sou telefòn nan, epi Gwoup chat petèt, wè. Epi, tout minis yo di, a wi, wi PM, wi PM, wi, se vre ou gen rezon, bagay konsa. Mwen menm, mwen reponn, mwen di, men ditou, moi je ne suis pas d'accord. Oh, poukisa ou pa dakò? M di, paske, vi enpòtans Dominikani pa rapò a relasyon diplomatik nou, komèsyal, eksetera, nou pa ka leve, nou pa menm fè ankèt. Epi n gentan pran yon desizyon, bagay yo pa ka fèt konsa. Men, petèt ke erè ke m te fè a chak fwa, se ke olye petèt ke m pale avè l a de, mwen fè l an piblik, devan tout moun. Donk, otomatikman, si moun yo ki pa t osi pwòch nan minis yo, ok, vin wè ke sa mwen di a, pa egzanp, son gen rezon, yo vin back up. Epi sa sanble ke, efektivman, lò misye di yon bagay, epi mwen m di lekontrè, epi vin mennen yon pwoblèm. Il y a eu plusieurs choses comme ça, et à ce moment, mwen vin di, pa egzanp, mwen sonje te gen yon lòt, e te gen yon kòb, kòman bagay sa rele, sekirite, sèvis sekrè pou ministè de lenteryè, epi premye minis lan deside l ap pran kòb lan, ok, l ap baskile l nan bidjè pa l, bagay konsa, eksetera. Mwen di, men non, il n'en est pas question. M di, misye, si se ou menm k ap okipe l, ou pa ka rann mwen responsab de kisa, nenpòt kisa k rive. Si ou menm ou pran l, dayè mwen pa dakò ke w pran l, men sepandan si w pran l, pa gen pwoblèm, men w ap asime tout responsabilite a. Donk, il y a des choses qui, nou, qui, que je trouvais qui n'étaient pas correctes. E mes conseillers à moi te di m à l'époque, yo di m, minis, ou konn sa k pase? Ou gen yon ministè ki yon jan. Li di m, ou pa ka aksepte ke w ap pran yon ministè epi y ap afebli ministè a sou ou, epi w aksepte ke y afebli ministè a sou ou. Donk, tou sa vin met ansanm youn nan lòt. Mwen menm, a se moman, mwen prezante demisyon m. Ou fè, ou pa fè anpil tan. Pou tout sa yo pase. Vrèman, o tou debi, tou debi. Egzakteman. De CRH e de Petro Caribe, ok, e te gen de pwojè ke nou te gen nan tèt nou, e ke, bon, malerezman ki n'ont pas continué, puisque je suis parti, ok, e malerezman osi, oubyen erezman, je ne sais pas, m pa t gen tan e mwen menm benefisye, si ou vle, ministè m nan de Petro-Caribe, paske petèt ke gen de bagay ke m te gen dwa fè. Epi je n'ai pas eu le temps de le faire. Donc, j'ai décidé de me retirer, epi mwen rale kò m. Epi mwen tounen nan biwo m pou Mèt Paul, travay kliyan m, bagay konsa, eksetera. Sou men, gen, lè w te, n ap pale de selon Bèl Politik, pa vre? Selon Bèl Politik, yon website ki enfòmasyon sou politik, espesyalman sou bagay k ap pase ann Ayiti. Yo gen yon quote ke yo di, vagabon sa a te vle peyi an jere tankou sou peryòd Duvalier. E l ap prepare chimen an pou, yo di konsa ke se lè sa a, Nicolas, fils, Ti Nicolas, te vle prezidan, paske li t ap fè yon tou Ayiti. Yo di ke yo t ap prepare pou Michel Bennett te tounen avèk pitit li, Nicolas. Sa se selon Bèl Politik. Men, yo di ke ou jere tankou Duvalier. Men anpil fwa ke nou tande souvan nan kominote an ke yo di ke nou bezwen yon Duvalier pou kounye a, pou Ayiti. Wè. Ekout, e mwen menm, mwen byen avèk Michel Bennett, menm jan mwen byen avèk Jean Bertrand Aristide. Ok? E se de moun ke m ka rele kounye an, k ap, si mwen di yo ke mwen bezwen yo, y ap di m vin touswit, ok? Y ap disponib pou mwen. E yo gen, si w vle, yon espès damitye oubyen dafeksyon pou mwen, kòm yo pi gran di afeksyon, mwen menm mwen gen respè pou yo, ok? E mwen panse ke nan tout gouvènman k pase yo, ok, tout, san eksepsyon, toujou gen yon bon pati e toujou gen yon pati ki mwen bon e ki defwa pa bon ditou. Se vre. Peyi a, jodi a, se yon peyi ki engouvènab e engouvène. Poukisa? Paske ou gen de fraksyon ki gen ramifikasyon nasyonal e entènasyonal e ki vle ke sistèm nan bloke, ke sistèm nan pa mache paske li bon pou yo. That's right. Jodi a, nou ta bezwen yon moun ki gen yon pwany fò, ok, e yon moun ki di, bon, ou konn sa k pase, sa sispann. E afè de nenpòt ki moun monte nan radyo, di nenpòt kisa, afè de kidnaping, de vòlè, de sesi, de sela, sa fini. E donk, ma repons dirèk a la kesyon, èske n ta bezwen yon moun, yon Duvalier, petèt pa yon Duvalier, men yon moun ki gen yon tanperaman, ke l pa nan rans avèk moun e ke l pa pè opinyon moun nan sa l ap fè a, wi ou bezwen. Paske toutotan ke w ap gen de gouvènan ki, si radyo di, ah, entèl fè sesi, wi, moun nan pè, oubyen moun nan ap kriye nan radyo, oke, ou pa ladan l. Gouvène, se prevwa, gouvène se pran dè desizyon trè souvan enpopilè, oke, men gouvène se sitou la satisfaction du bien général. E nan byen jeneral lan, yo pa di byen inivèsèl, paske jeneral lan se laplipa jan, inivèsèl lan se tout moun san eksepsyon. Ou p ap janm ka satisfè tout moun. That's right. Men definitivman, laksism ke w genyen jodi a, de yo nan yon gouvènman yo pa regle anyen, li pa bon, nou pa pral okenn kote konsa. Mèt Paul, Conille, bon chwa ou pa? Repèt, paske m pa tande byen. Conille? Conille. Conille, premye minis Conille. Èske se yon bon chwa li ye pou nou kounye a la ou pa? E, ok. Mwen, nan, se mwen k monte al pale avèk misye, al, m pa pral di konvenk misye, pa jodi a non, premye fwa, e paske se pa mwen ki te chwazi l, men se mwen ki monte al wè misye, mwen te wè madanm li, pitit li, bagay sa yo, ok, nou fè yon ti tan. ansanm epi bon, li aksepte, li t ap vin travay e pou rekòmande pa Bill Clinton. Et est-ce que Conille aujourd'hui est le bon choix? Mesye Conille bezwen apui tout moun pou l reyisi. Li p ap ka reyisi pou kont li. Paske dabò, se yon konpetans administrativ. Ok? Men, se yon konpetans administrativ ki andeyò, ki te andeyò peyi a tout vi l. Donk, e gen de, mwen konnen gen de bagay, gen de reyaksyon l ap genyen ki pa nesesèman adapte avèk mantalite peyi a. Est-ce que tu comprends? Yeah. E èske Conille an mezi ba nou estrikti entèn ki pou ta pèmèt as you say in English, implement them? That's another question. Poukisa? Paske il a les forces d'argent, les forces politiques sur le terrain, ok, ke misye pa metrize. Donk, se yon pwoblèm. Tu as compris? Et je crois que la formule idéale, c'est de mélanger peut-être des gens d'expérience sur le terrain avec une vision venue certainement de la diaspora, parce qu'il faut reconnaître que la diaspora gen, diaspora gen plis moun ki fè de gwo etid, plis moun ki ka reflechi tèt frèt, plis moun ki ka delivre rapid. Paske nou menm an Ayiti, nou gen yon tandans ke se de moun des îles que nous sommes, donk nou ti jan pli relax, bagay konsa, tandiske nou menm nan New York, lè yo di w men yon travay, se pap, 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 ou bay li tousuit. That's right. Ou konprann? Donk, peyi a bezwen sa. Peyi a bezwen konpetans dyaspora, men an menm tan, on ne peut pas négliger ke eksperyans. Moun ki sou teren an, se li ki konnen kòman pou l, That's right, pou l manèv. Pou l gouye kò l, That's pou l ba w rezilta. Donk, mwen kwè ke Conille gen anpil difikilte pou l delivre, ok, men mwen kwè ke il fò ke tout moun met men avè l, kore l, ba l jarèt, paske peyi a an movè, movèz eta. Bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon. E pou le moman, mwen poko wè ke n ap sòti. Gon adelante nan afè eleksyon. Pandan y ap di w adelante nan afè eleksyon, y ap prepare swadizan, ou pa ka rive Kafou. Ou pa menm ka desann Pòtoprens. Si w desann anba Dèlma, ou gen pwoblèm. Epi men ou pral fè eleksyon. Li pa ale ansanm. Ou konprann? Il faudrait que peyi a pasifye dabò. E lè m di peyi a, eskize m, mwen plis rete nan Pòtoprens, nan Lwès. Nan Lwès. Paske, pa egzanp, mwen gen de zanmi m ki Okap. Okap ap fonksyone nòmal. Jakmèl fonksyone nòmal. Donk, plè a, plè beyant lan, se Pòtoprens. Ok, k ap senyen an, se Pòtoprens. Kounye an, poukisa yo pa regle l? Poukisa yo pa vle regle l? Bon, enben, ann rive nan kesyon sa a. Gon volonte de ne pas régler. Rameau, s on bon chwa? Èske? Èske Rameau s on bon chwa kounye a? M pa tande. Damou? Rameau. DG Rameau, èske s on bon chwa li ye? DG Rameau. E, m panse ke Rameau s on moun ki gen fòmasyon, ki konpetan, eksetera. Men m pa konnen si l gen pwany pou l fè l. Èske, paske, laisse-moi te dire, pa egzanp, ou wè, lè mwen menm mwen te nan gouvènman, mwen sonje ke yo te poze pwoblèm vetting polisye yo, ok? Sa remont a prè de 15 an, pou m pa di 18 an, 2000, 2010, on est 14 ans, ok, 2011, 14 ans. Men 14 ans apre, se atò ke lapolis lan gangrene, se atò ke ou tande y ap arete polisye paske yo nan sesi, yo nan sela. Men poukwa vous ne faites pas le vetting epi fout moun yo deyò menm? Se premye bagay pou kòmanse, se pou epire administrasyon pou di, a ekoute, gen de nèg ki nan gang, gen de nèg ki fè sesi, gen de nèg ki fè sela, retire moun sa yo ban mwen. Epi ann ale. Alò, fòk m rakonte w, pa egzanp. Li rele clean house. You have to clean your house. Clean the house. Ok? Mwen sonje an 2000, an 2000, e mwen nan kabinè Gary Lissade, Mèt Gary Lissade, e mwen te responsab de fòmasyon de ce qui allait devenir l'UCREF, e pou lit e kont le blanchiment des capitaux en Haïti. Ok? E nou pati Sendomeng. Nou pati Sendomeng, bon, n al rankontre minis de la justice lan laba, bagay konsa, et cetera. Nous avons rencontré à l'époque le président de la Cour de cassation dominicaine ki te yon jèn gason, 40 ans. Mwen menm, mwen te avèk Mèt Lissade, mwen mande misye, mwen di misye, men kisa nou fè pou, paske mwen konnen ke nou te gen anpil pwoblèm o nivo jiridik Sendomeng, ok. Misye di, monchè, nou fè yon bagay trè senp, en. Premyèman, il y a une loi qui est sortie ki retire afè komisè di gouvènman nèt, ok, anba ministè de la justice, ni jij, ok. Se prezidan kou de kasasyon ki gen bidjè pou okipe la jistis. E kisa nou fè? Etan done ke nou konnen ke tout sistèm nan te gangrene, gen de bagay nou fè. Premyèman, nou kreye yon komisyon ki deplase l al nan tout pwovens, al rankontre jij ki te la yo, epi yo ba yo yon egzamen. Pow! Ok? Depi w pase egzamen an, ou konfime, ou pa pase l, ou deyò. E yo pran moun yo, yo pa avèti yo tou. Se annik parèt, plap, ok, bon, yon egzamen pratik pou fè la, men nou. Yo kanpe la, rezilta, elimine. Trè byen. Yo elimine a lepòk plis de 70 pousan de moun. Wow. Kisa yo fè dans un premier temps? Yo pran etidyan an dwa yo, yo vin enpoze yo yon staj nan sistèm jidisyè lan pandan 1 an, 1 an edmi. Letan ke yo vin gen de nouvo jij ki fòme, yo ranplase yo, e jodi a, yo gen yon sistèm ki bokou pli fyab. Byen antandi, li poko janm, li p ap janm a 100 pousan, ok, men li bokou, bokou pli fyab. Entènasyonalman, yo rekonèt yo, ok. Voilà ce qui doit être fait. C'est-à-dire que quand il y a une volonté, et en retirant sou anba men minis de la justice lan, yo vin diminye presyon politik yo ke yo ka fè sou jij yo. Jij lan kounye an nonmen pou yon sèten tan. Men e li konnen ke yo pa ka retire l, yo pa ka fòse l, yo pa ka ba l presyon. Donk, tout ceci c'est pour dire que gen yon, dès qu'il y a une volonté epi ke gen mwayen yo, w ap rive. That's right. Nous autres, aujourd'hui, mwen panse ke gen yon blokaj yon kote. Yo fè yon bèl diskou, yo di nou, a wè, yo pral fè sesi, yo pral fè sela, patati patata. Epi dans la réalité, gen de bagay kle pou manyen. Fò w reziyen w, menm si se enpopilè, paske si w leve, dizon, ann pran nan ka lapolis la, ou leve, ou, m pa konn, ou revoke 15 000 polisye, paske yo nan magouy, paske yo pa konpetan, paske, eksetera. Men ou pral gen moun nan lari ki pral rele anmwe. Men, kisa 15 000 moun ye pa rapò a yon popilasyon k ap soufri? Kisa 15 000 moun ye pa rapò a yon peyi chak vire tounen gon lòbèy ki tonbe sou li, epi ou pa menm ka reponn? Gade pa egzanp sèjousi, e sa y ap fè kouri a fè ke n ap manje chat, ok, eksetera, eksetera. Se pa trè joli, li pa bèl pou nou. Maten an, m ap di, e finalman, se yon devenn ke n genyen, tout bagay se sou nou pou yo tonbe. Tout bagay se sou Ayiti pou l tonbe. Tout bagay. Depi l, non, e pa tout bagay non, depi l mal, depi l pa bon. Depi l mal, vwala. Depi l mal, se nou menm. Se nou menm. E avè nou l sanble. Se pa ke n pa manje chat. E sa m di maten an tou nan show a, wi. Men Menm Filipin yo manje chat. That's right. Menm Suis yo manje chat. Ok? Donk, de quoi on parle? Sa vle di ke poukisa yo deside se nou menm ki pa bon an, se nou ki pa la, ki pa sipoze la. Epi, le gouvernement fè. Rien. Yo pa di anyen. Reyaji kòmsi m ta di w britalman pou yo di a non, yo p ap aksepte sa. Fòk ta gen yon gouvènman pou di sa. Yo p ap aksepte bagay konsa paske sesi, paske sela, paske an reyalite, Ayisyen kontribye dès le début à la grandeur des États-Unis. Et aujourd'hui, plus que jamais, paske se nou ki prezan nan ekonomi an, gon seri de travay se nou ki fè l. Ah, Mèt Paul, ou genlè t ap tande show a okòmansman. Si nou ta leve fè Ayisyen ta di yo p ap travay, ok, yo gen pwoblèm. That's right. Donc, il faut respecter ça. Sa w di an la, se sa nou t ap pale maten an. Paske anpil bagay ki. E sa nou t ap pale pou premye è an, se de sa nou t ap pale, egzakteman sa w repete an, se sa nou t ap di. Paske nou pa gen yon reprezantan ki pou di w la, lè yo ap diminye nou, lè y ap fè nou parèt kòmsi nou pa yon pèp. Nou pa bon, wè. Men kounye a, n ap poze tèt nou kesyon, pou kiyès dirijan nou yo ap travay? Kiyès ki bòs dirijan nou yo? Paske dènye fwa, semèn pase, mwen t ap poze pòtpawòl PNH la, samdi ki te nan show an, m t ap poze l kesyon an, se kiyès ki bòs moun sa yo? Paske chak moun nou konstate ke an Ayiti, gon sistèm kote chak moun ki nan yon dirijan, gon mèt sou tèt li. So, se a mèt sa ke yo gen tandans pou yo fè rapò pou y al di men kisa l ye. So, tankou nou di Conille, nou di DG Rameau, nou di so, et tant d'autres. So, moun sa yo, yo gen rapò pou yo rann a yon mèt moun ki mete yo sou pouvwa. Yo pa gen rapò pou yo rann avèk pèp ayisyen. Le jou ke moun sa yo ta gen yon rapò pou yo rann avèk pèp ayisyen, peyi nou an t ap chanje. Ou pa di, ou dakò? Mwen dakò avè w. Wè. Men se, finalman, se egzakteman sa m t ap di a. Ou pa ka met de moun ki pa, quote unquote, endepandan. Ou konprann? Fò moun nan konnen ke l pa bezwen, e kòmsi priyorite l, se pa vini pou l di gèt, se chans mwen si yo mete m nan yon pòs, tan m kouri fè yon lajan, oke? Menm jan tou, priyorite l lan se sipoze ou mete m, trè byen. M pa oblije dakò avèk tout bagay ke ou di m paske w mete m. That's right. Oke, ou mete m paske w panse ke m kalifye, paske w panse ke mwen gen yon konpetans, w ap aksepte konpetans mwen, si mwen pa dakò, w ap aksepte ke m pa dakò, oke, epi nou menm n ap antann nou pou n konnen kòman n ap fè. E non pa w ap pase m lòd, tou sa w fè bon. Li pa ka, se pa ka posib. Men, Mèt Paul, sa nou konstate kounye a, men moun yo mete yo, se moun ki kapab, e pa paske yo konpetan yo kapab fè travay lan, se paske yo kapab fè travay lan pou moun ki mete yo a. Ebyen, vwala. E sa pa bon. Sa pa bon. Ou pa ka fonksyone konsa paske ou pa pral okenn kote konsa. Non, paske ou p ap travay pou pèp lan, ou p ap travay pou peyi an, e se sa k fè nou pa janm gon dirijan k ap travay pou Ayiti, e se sa k mete Ayiti kote l ye an. Paske dirijan nou yo, yo gen lòt bòs, se pa pèp lan ki vote yo an ki bòs yo, se pa pèp lan ki vote yo an, yo ap pran rasanble pòch yo pou fanmi, pou zanmi, pou moun ki mete yo, paske yo vini vrèman vre, pòv a pòch vid, epi lè yo ale, yo gen kay mezon nan tout peyi nan lemonn, eksepte yon kay Ayiti. Se pa kwayab. Se pa kwayab. Ou konprann? So, n ap mande ou, Mèt Paul, nou ta bezwen konnen refleksyon pèsonèl ou vrèman vre sou Ayiti. Genlè gon yon moun ki monte sou nou la. Nou ta bezwen, nou ta bezwen konnen, Jenjenyè, nou ta bezwen konnen refleksyon w sou pèsonèl ou sou Ayiti. Monchè, m pral di w, refleksyon pèsonèl mwen ka yon ti jan long, men m pral eseye rezime l pou mwen di w. Premyèman, mwen panse ke il faut que, étant donné que Ayiti se pou tout moun, ok, il faut que tout moun konsène pa byennèt Ayiti. Ok, paske, konprann byen, mwen menm se yon avoka m ye. Si peyi a mache, m ap fè kòb. That's right. M ap gen plis kliyan, gen plis moun k ap vin envesti, donk l ap pi bon pou mwen. Ok. Men, pou m montre w a ki pwen ke mwen kwè nan peyi a, se ke fanmi pa m, pitit mwen, ok, yo laba. Mwen menm, mwen rete. E mwen pa gen entansyon ale, paske mwen panse ke peyi a, se bat n ap bat pou l pa mouri, e mwen panse ke il fò ke mwen la pou si gen yon ti bagay ke m ka fè, tou piti, pou ede pouse bouwèt la, ok, il fò ke mwen la. Tu comprends? Mais je crois que le salut d'Haïti passe par la compétence de ses dirigeants. Il fò ke w gen de moun ki pa nan bezwen. Il fò ke w gen de moun ki pa pè di non. Ok? Toutotan ou pa gen sa, ou pa pral okenn kote. 100%. E si w gade nan gouvènman ameriken an, an jeneral, moun ki rive anlè yo, yo gen mwayen. Yo gen dwa pa gen mwayen Elon Musk, ou konprann? Paske tout Yeah, exactly, exactly. Se yo gen, men moun nan pa grangou, pa nan grangou jiskaske nenpòt kisa y ap di l pou l di, wi chèf. Non. Wi, non, m pa dakò. Yo not bribable. Yo pa moun tankou w kapab ba yon ti kòb sou kote epi pou yo vote, pou yo ale kot, nan liy kote w vle ale a. E mwen kwè se sa se youn nan gwo pwoblèm ke nou genyen. Se ke yo pran de moun ki pa bon. Mwen m pral rakonte w. Sa rive m deja. Sa rive m deja ke gen de minis ki bezwen ke yo nonmen, epi minis yo pa gen kay, minis yo pa gen kòb labank, se mwen menm ki prete yo kòb pou 2 mwa, pou 3 mwa, pou yo ka mete nan yon labank pou yo pote sètifika ke Ke yo gen kòb, yo gen mwayen. Ke yo gen mwayen. Men se pa nòmal. Kounye a, lè yo fini, kounye a, kòb yo peye yo an pa ase. Fò yo jwenn kòb sa yon kote pou yo remèt ou. Vwala. Donk, se yon pwoblèm li ye. Se pa nòmal, se pa nòmal. Ou konprann? Se pa nòmal. Kisa w wè pou jenès la? Fòk gen moun ki endepandan, ki ka gade moun nan je. Ou konprann? Ki kanpe dwat. That's right. Epi k ap di w, wi, oke, trè byen, mwen trè kontan ke w chwazi m. Okontrè, m apresye sa, mwen rekonesan tou. Sepandan, fò w byen konprann, ou nonmen m, men ou nonmen m pou m fè yon bagay. Oke, m ap fè bagay la, wi. M ap fè l. E si yo di m, yo pase m de lòd, m p ap pran yo, oubyen m ap demisyone. Paske m pa dakò. E nou konnen gen anpil pa mal, pou n pa, nou konnen gen moun nan politik nan, ki fè sa. Nou konnen ke pa mal de moun ke mwen menm mwen entèvyou pèsonèlman nan show an ki vrèman vre te demisyone, yo te nan yon administrasyon yo demisyone, paske yo pa t dakò, wi, jan bagay yo t ap pase a. Men pwoblèm ki genyen, li minim, nou bezwen plis toujou. Vwala, ou bezwen bokou plis moun ki pou di non. Ki pou di non. E otomatikman, kon gen de moun konsa, de moun de karaktè. Egzakteman. W ap sezi pou wè peyi a pran yon lòt. Yon lòt anplè. Jan, yon lòt koub. That's right. That's right. Men malgre tou, Mèt Paul, nou konnen ke gen moun ki pèdi anpil espwa sou jenès lan, sou paske sa k ap pase an, tankou nou n ap fè diskisyon, nou wè li. Kisa w wè menm pou jenès lan? Paske tout moun di ke jenès Ayiti aktyèlman la, se yon jenerasyon pèdi ke l ye. E m pa kwè ke se yon jenerasyon pèdi paske e jan yo di a, du moment ou vivan, ou pa konn lavi demen. Ou konprann, Madam Dodo? Sa vle di ke demen maten, nenpòt ki bagay ka rive w. Yo ka rele w nan nenpòt ki pòs, yo ofri w nenpòt ki sa. Paske ou vivan, ou kanpe. E jenès lan, jenès lan pa ka bese lè bra, paske jenès lan se li menm ki avni an peyi a. Men yo pa ofri l anyen. Edikasyon, yo pa ofri l. Mwen menm mwen ka la pou m kore yon jèn k ap derape, k ap vini, ok, li, mwen kontan, mwen tande l pale, e se dayè, gen plizyè ke mwen konn e kolabore avè yo, ok, e de ti mesye k ap bay de konferans, ou konprann, eksetera, eksetera, de jèn ke, pa egzanp, gen de jèn avoka ki pati la, ok, ki lakay nou, e Ozetazini k ap fè doktora, eksetera, m konn ap pale avè yo oubyen yo mande m konsèy oubyen m bay koudmen pou jwenn viza, pou sesi, pou sela. Ou konprann sa m ap di w lan? Paske E se yo menm ki pral pote san. Men sa yo minim, Mèt Paul, sa yo minim, men nou gen majorite, tankou nou t ap di nan premye pati show an, ke ki pa gen espwa, ke menm zòn, gen zòn polis pa frekante an Ayiti, paske yo pèdi, yo deklare zòn pèdi. Ou wè, so. Wè, wè, se vrè osi. So, e yo majorite jenès lan, paske se yon pèp ki jèn anpil, majorite jenès lan, paske pèp nou an peple. Yo pa gen opòtinite, yo lage yo. So kisa n ap di pou gwoup sa yo? Monchè, mwen panse fò yo kenbe, fò yo kwè ke yo kapab chanje peyi a. Ou konprann? Se yo menm ki pou chanje peyi a. Se yo pou vini pou yo vin pote yon san nouvo, yon chanjman, yon lòt vizyon. Se zam yo ba yo. Ou konprann? Se yo menm. Se pa mwen. Se pa mwen, se pa ou. Yeah, yo ba yo zam. Se yo menm ki pou refize la medyokrite, se yo ki pou di non a bagay k ap fèt yo, se yo menm. Epi nou menm kòm granmoun, anfen mwen menm kòm granmoun, ou menm kòm pi jèn, n ap kore yo. Paske, ekout, li pa fè sans. Ou konprann sa m ap di w lan? Tout moun, alò, tout moun ki nan dyaspora, si peyi a te bon, ou pa ta renmen rete nan peyi w? Enben, e sou menm dosye sa m ap di w, Mèt Paul. Alò, mwen t ap byen kontan ke ou ta gen yon show dyaspora dedouble, epi nou gen yon antèn ann Ayiti, nou gen bagay ann Ayiti, epi n ap pale avèk moun yo, epi peyi a ap mache, epi gen bon envestisman nan peyi a, eksetera. That's right. That's right. Tout moun ta byen kontan rantre lakay yo, paske alafen lajounen, jan pwovèb lan di, lakay se lakay. Lakay se lakay. So, kisa w jan w vle ke. Kisa w ap di, sa vle di, kisa, pou fini, kisa w kapab di dyaspora yo sou menm sijè sa a, pou moun ki pè rantre ann Ayiti yo? Dyaspora a, premyèman, mèsi pou sa yo fè, sa yo ye, ok? E konpliman tou, paske gen anpil, anpil ke m konnen ki k ap fè non Ayiti a briye, ou konprann? E mwen vle di yo tou, pa pèdi espwa, ok? Paske viktwa a nan bout batay la. That's right. Ayiti pa ka peri. Ayiti p ap tonbe, Ayiti p ap peri. Mèt Paul, thank you so much. And nou panse ke sa se, m te di ou, sa se premye, li p ap dènye. Nou aprann anpil. M panse ke, wi. Alo? Yes, alo? Wi. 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 Mwen di w se sou yo ke mwen konte. Ou konprann mesaj, se mesaj sa ke m vle delivre. Se sou dyaspora ke w konte. Se sou dyaspora, se dyaspora ki gen kè fre ki pou vin pote. Konkou, ki al pote gwo kout men. Enben, n ap pase mesaj lan ba yo pa bò isi, n ap fè yo konprann ke yo oblije pase a laksyon. Vwala, vwala. Yo oblije pase a laksyon. Yes. Thank you so much, Mèt Paul. N ap rele ou. I thank you myself. Thank you. And say to all you listener, kenbe la, pa lage. Dakò. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi, Mèt Paul. Mèsi bokou. Mèsi, hein. Thank you. Bon samdi. Bon samdi. Bon samdi. Au revoir. Au revoir. Nou t ap pale avèk Mèt Maya, Thierry Maya Paul. Mèt, ansyen minis, ansyen anpil bagay, pwofesè, anpil bagay ann Ayiti. Se n ap, nou gon yon kòl n ap pran pou yon minit, pou yon minit, paske show an rive, oditè, kòlè, kiyès ou ye? Hello, hello. Alo? Bonjou, byenveni nan Dyaspora Dedouble. Alo, mwen rele pou m di Mèt Paul, il est trop tard dans un monde de Ayiti deja mouri deja, se lantèman wi poko chita. Ok, m pa konn si w ka. Ayiti mouri, se lantèman yo poko chante, nan pa anyen k rete pou nou ankò, nou fini. Nou fini. Nou pa anyen k rete ankò, nou peyi pèdi a. Yo rele, yo pa rele Ayiti Pòtoprens ankò non, se Pòtoprens, se pò o fatra, pò o bandi, pò o zansasen, pò o valè. Yo pa fè nou Pòtoprens ankò. M ale, m ale. Thank you, thank you, thank you. Nou panse ke gon ti espwa tou piti, gen anpil moun ki gen espwa espesyalman sou dyaspora e sou jenès yo ki ann Ayiti. Oh, Bondye, yon lòt ankò. Ann pran yon lòt. Yo anvi pale. One more. Hello. Hello. Yes. Wi, bon, bonjou, ok, bonswa. Bonjou, bonswa, oditè, byenveni nan Dyaspora Dedouble. Nou gen sèlman yon minit paske show a fini. Ok. Ok, mèsi pou kokennchenn show sa. M tonbe sou li an reta. Men ti rès la, m pran li. Depi se bagay k ap pale de Ayiti, m pa t konn si show sa te egziste. Wè li? Donk, mèsi anpil. Ti kras sa m tande a, se deja yon pakèt ke l ye. Wè li, m pral sèvi avè l. Epi li menm, li, mwen rejwenn mwen nan yon pakèt bagay ki di ladan, nan yon pakèt kesyon ki poze. Antanke jounalis, mwen retire chapo devan ou, ou fè djòb ou. Wè li? Donk, depi se bagay ki k ap voye Ayiti monte, mwen menm mwen la ladann. Mwen menm, mwen pap ka di ke Ayiti mouri. Poukisa? Paske m pa mouri e m pap janm mouri. Amen. Kijan m di m pap janm mouri? Paske menm lè chè pa m nan ta ale, rès mwen menm ap kontinye rete viv nan ou menm ki poko mouri an, nan lòt la li menm ke chè pa l la poko pouri an, e nan lòt k ap gen pou vini yo. Konprann? Se yon parès entèlektyèl si yon moun kanpe pou l di ke Ayiti mouri. Li pap janm mouri paske nou se manman libète. Manman libète. Dife a se nan li, se nou menm ki te limen dife a e dife sa pap janm etenn, sa yo rele libète a. Fòk moun yo edike tèt yo pou yo konnen lè w di Ayiti, ou di yon pakèt bagay e fò w wè Ayiti a nan ou menm. Si w pa pwogresis, ou pa ka Ayisyen. Ok, si w pa renmen lavi, ou pa ka Ayisyen. Si w pa respekte fanm, ou pa ka Ayisyen. Si w pa renmen pataje, ou pa ka Ayisyen. Si w pa renmen padone, ou pa ka Ayisyen. Donk se yon pakèt bagay. Nou peze lou nan balans lan e mwen menm m ap goumen pou sa. M kwè ke, anfen, m ap al adopte dal sa a ki se 90.5 nan chak jou sa yo ki se samdi, m pa konnen si se konsa sa ye. Wi, se konsa sa ye. Samdi de 10 è a midi. Chak semèn. Chak semèn. E ou ka jwenn nou sou Facebook oubyen dodorvibe.com. Ok. Dodo Vibe ok m pral fè sa de Mete abòne sou dodorvibe com wap jwenn menm show an si w te rate premye inèdtan wap jwenn li sou Dodorvibe aswè a 7 è. Ok so m pral fè emisyon sa legliz pam kounye an la ok poum tande vèsè yo ok. Thank you so much. Se te yon plezi bye bye. So nou tandel mezanmi nou gen ayisyen anndan sang nou anndan nanm nou so sa fèm plezi se konsa pou nou fini show a jodi an Pascal bon pou nou pale ke sponsor show yo ou te fèm sonje vrèman vre menm si a la dènye segond men nou fini nou gen 911 Daycare nou gen Dodor Services ok e nou nou gen Green Hands World nou gen anpil bagay ke nap fè e fòk nou pale de yo ou ka rele nou nan Dodor Services telefòn nou se 718 758 50 05. Oubyen ou ka rele nou dirèkteman, se telefòn 516 717 94 46 epi n ap ba w tout enfòmasyon w bezwen. Epi w ap jwenn nou semèn pwochèn yon nouvo show ki rele Defoule w l ap jwe sou Dodor Vibe FM ki se sou DODORVIBE dot com de 8 è a 9 è dimanch chak dimanch. Chak dimanch yeah so. Pou nou di ankò, n ap di mèsi avèk tout moun ki te kòmanse show a avè nou jodi a, paske nou te gen anpil moun jodi a. Nou te gen Connie ki te fè entèvansyon sou dosye Trump lan avèk ki di n ap manje chat a chen nan peyi Etazini. Epi nou te gen Daniel Ulysse ki te bay yon repons kòm yon Ayisyen repibliken. Epi nou te gen Bwaron ki te bay yon repons tou sou bagay Ayiti, mesye yo ki ap tire moun tout semèn nan la, vilaj gè sivil k ap fèt ann Ayiti, nan Pòtoprens, nan zòn geto yo, nan Site Solèy yo. So, nou te gen anpil, e afen pou mete krèm nan sou tout bagay yo, nou, epi nou gen Mèt Thierry Maya Paul, ki te guest spesyal nou jodi an. Vrèman bon bonjou Pascal. M pa t dedouble se ou ki te dedouble jodi an. Paske m te bezwen pran sanm, m te bezwen pran sanm pou m te tande mèt mèt Paul paske se te yon gason ki gen gason nan gason li. So m te vle pou m te vrèman chita, m poze m pou m pran tout enfòmasyon ke l te genyen pou l te bay e m panse ke li te ba nou anpil ke nou pa t konnen ke li share eksperyans li avè nou. Wi, wi, men kanmenm madam Dodo, dedoublez que vous êtes. Dedoublez que vous êtes. Dedoublez que je suis. Que je suis. So, m ap di tout moun bon dimanch, bon semèn e n ap wè ankò pita a 7 è nan dodorvibe dot com pou tande show a. Next Saturday, same time, same place. Bye. Thank you. Desalin. Se li k ba nou endepandans, men nou di l mèsi ak yon konplo ponp.